Kòman pou siprime yon kont Gmail definitivman nan telefòn ou. Jodi a mwen pral montre w kòman w ap kapab fè sa. Pou siprime yon kont Gmail definitivman nan telefòn ou, se yon bagay ki trè fasil e trè rapid. M ap mande a chak grenn moun k ap gade videyo sa, si w renmen videyo a, w renmen ide a, pa bliye kite yon grenn like epi pataje videyo a pou plis moun kapab jwenn li. E si se pou premye fwa tou ou tonbe sou chanèl sa ou potko janm abòne, voye je w anba videyo sa w ap wè yon bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, li ka make nan lòt lang tou, w ap peze l. W ap vin jwenn yon ti klòch, aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize mete l sou tout, yon fason pou lè m lage lòt bèl grenn videyo ankò, pou videyo sa yo kapab rive sou ou an premye. Ok, pou siprime definitivman kont Gmail sa sou telefòn ou, ou prale nan paramèt telefòn. Lè w rive nan paramèt telefòn ou, peze l epi w ap desann, w ap desann nan Google, ou peze Google, klike dwèt ou sou Google. Ok. Lè w rive nan pati sa la, kote ou wè kont Gmail la make a la, si se yon lòt w ap siprime, w ap peze dwèt ou la, w al chèche lòt la. Men si se sa w ap siprime, sa w sou li a dirèkteman, se li menm w ap siprime. Kote ou wè ki tou de ble sa la, w ap peze pati tou de ble sa la, pati sa. Ou peze l. Apre sa, w ap pase dwèt ou konsa. Sot de la dwat vè la goch. Lè w rive nan data et privacy, ou peze l. Lè w fin peze l, rive nan data et privacy, ou peze l. M pa konn si m byen di l, se an anglè. Epi, pase dwèt ou monte, w pral anba. Nou pral anba nèt. N ap desann anba nèt. N ap desann anba nèt. Lè n rive anba nèt, kote la, kote ou wè ki make Delete your Google Account. Pati sa la, ou peze li. Ok. L ap dewoule konsa, epi nou peze continue. Pati ble sa la, nou peze l, continue. Epi la yo mande nou pou nou fè chema ki nou gen sou telefòn nou an, men m ap fè chema pa m nan, m peze la, epi mwen fè chema. Mwen fè chema ki sou telefòn mwen an, epi l ap mache. M pase dwèt mwen moute. Pase dwèt mwen moute. Epi kote ki make delete account anba nèt la, sou bò dwat la, m peze li. Non, avan m peze l, avan m peze l, m ap tcheke de ti kazye sa yo. M ap peze, m ap tcheke de ti kazye sa yo, m mete yo an ble. Apre sa, m peze delete account. Ok. Nòmalman la, kont Gmail sa, li siprime sou telefòn mwen ya. Ok. Kounye a m fini. Epi, mwen fè back. Fè back nèt. Ebyen, se konsa n ap kapab siprime yon kont Gmail definitivman sou telefòn nou. Mèsi ak tout moun ki t ap swiv videyo sa. A la pwochèn pou yon nouvèl videyo. Tchaw.